Gade de ka mesye. Se pa Ricky leve se nan televizyon li chita. Men asyèt yo atè a sal yo pa lave li pa bale menm dlo Ricky pa al dèyè. Ricky leve l chita l pap fè anyen. Oh oh kote m pran la? Ricky chita l ap gade televizyon tout asyèt sal pa gen dlo pa gen anyen kay sal. M pa konprann ou menm non. Kèt, matant, konnen w pa konnen wi matant, ti videyo sa w ap gade a la li tèlman bèl, li sou chanèl Me Boy 509 la. M ap envite tout fanatik mwen yo gade ti videyo sa, li se Aria. Matant e sa k fè m poko ka al dè dlo a wi matant. Jan w ap byen gade la a, ti videyo sa gou. Ban m fin al dè dlo a, epi m ap vini pou m ka gad ti videyo m papa. Gade pou kò ou menm. Aria, ou te di w bezwen m, ebyen men mwen wi. Di m sa w ap di m nan rapid pou m ka deplase la paske m pral travay. Papa, ou pa bezwen pi prese pase m non. Dayè, sa w fè m nan ou konnen trè byen kisa l ye. Kesyon w ap di m ou pral pati, ou pral travay, bagay w ap di m nan la mwen menm, m pa konnen non papa. Fò w kanpe pou tann pou w konn kisa m ap di w la. O, Aria, kòman w ap pale ansanm avèk mwen la? Ou genlè bliye si se papa w mwen ye. Ou gen kè, ou gen kè w ap di se papa m ou ye? Ou gen kè pou w ap di se papa m ou ye? Ou genlè bliye si w konn kouche m. Aria, pe bouch ou la, anvan m pa fout ou yon kalòt la, avè m konn kouche w la. E si manman w ap vin la l tande bagay sa? Anvan m pa fout ou yon kalòt la, pe bouch ou. Kòman pou ban m kalòt la papa? Kòman pou ban m kalòt la papa? Ebyen se fanm ou m ye vre, jan w konn ap kouche m nan, e pa mwen ki konn vle pou kouche m non se fòse w konn ap fòse m wi pou ban m kalòt nan manti w ye. Pe djòl ou la, ti frekan, ou pap janm di m sa w di ankò. Epi di m sa w ap di m nan rapid pou m ka deplase la. Apa w ban m kalòt, apa w ban m kalòt, ou fin kouche m met dèyè l lè fini kounye a ou soti pou ban m kou pou bat mwen met dèyè l ankò. Ebyen papa, se ansent m ansent wi, m ansent pou ou. Myriam sè m nan, kòman w ye? Dat m pa wè w ou pa vin nan shop sa Myriam? Mwen m panse se bliye w bliye m oubyen zanmi an li gate paske mwen menm m pa t konnen m te gen anyen ansanm avèk ou, m pa janm wè w Myriam, e pa konsa w ta fè bagay yo. E Josline ou mèt di sa fò, ou mèt di sa fò, m gen lontan m pa pase nan boutik lan vre wi. Men sa w konnen k pase? M pa gen tan. Epi avèk mesye a m fenk vini a la. Mesye sa a, li pa ban m tan pou m fè anyen, paske li di se lakay mwen pou m rete, l ap travay, l ap fè tout bagay pou mwen. Epi apre sa, kòman, kòman tout bagay ye? Hum, tèt chaje, tèt chaje pitit. Apre sa, tout bagay anfòm pou mwen wi. Sa m t ap di w, Myriam, pandansetan w ap pale m de mesye sa. Myriam, wè sa m ap di w? Fò w fè atansyon wi! Wè mesye Edwa? Edwa se papa Aria l ye. Men m pa konprann Edwa ansanm avèk Aria menm non. Lotrejou, Aria pase nan boutik lan, m ap pale ansanm avèk Aria de papa l, m nik site non Edwa sèlman, Aria tonbe kriye. Fò w fè atansyon wi! Oh, Josline, ki jan de koze w ap di konsa? Edwa se papa Aria l ye wi. Kòman pou m fè atansyon ansanm avèk li a? Ou pa konnen Edwa se papa Aria l ye? Josline, gen de bagay pou piga w di yo tande, piga w fè nou gate amitye non, dayè ou te deja ap pale de sa la. Pa di sa non, kòman, kòman, nan ki sans ou vle di sa menm, eksplike m pi klè. Myriam, ou konn sa k pase? M pa vle antre nan sa ki pa tèlman regade m. Wè jan w gintan reponn mwen? Ebyen eksize m, m pa pale de sa ankò, dakò? Non Josline, pa di sa, se zanmi m ou ye. Si gon bagay, se ou menm ki pou di m. Men m pa ka konprann kòman w ap fè pou di m pou m veye pitit ansanm avèk papa. Ki sans ou wè bagay sa gen la a? Aria, kòman w fè ou vin ouvè bouch ou pou vin di m ke ou ansent? Ou ansent kisa? Konbyen fwa m te fè l ansanm avè w? Petèt on 20 fwa yo m te fè l ansanm avè w, kilè w gentan ansent ansent sa a? Papa, Edwa, oubyen m pa konnen jan pou m rele w la. Jan w wè m vin di w la, m di w ke mwen ansent. E w ap fè jan w konnen pou w okipe pitit la. Sinon, m ap di manman m sa. Dayè ou konn ap fè m pale, ou di depi m di manman m sa, w ap tchwe m. Enben kounye a men m ansent. M ap wè, li pa ka pa konnen. W ap fè on jan pou w okipe pitit la. Pe djòl ou la Aria, avè m ap fè on jan pou m okipe pitit la. Epi w konn sa k pase? Pe dan w. Epi depi w gen malè w pa pe dan w, m ap fout ou deyò nan kay la. Kòman? W ap fout mwen deyò nan kay Edwa? Kòman w ap fout mwen deyò nan kay la? Ebyen, ebyen kay sa, manman m pa ret ladan l ankò. Ebyen sou sa m ap di manman m sa wi. Aria, gade, ou konn sa k pase? Ou kòmanse nève m la. Pran rad ou, fout ou deyò nan kay la. Oh oh! Gade de ka mesye. Se pa Ricky leve se nan televizyon li chita. Men asyèt yo atè a sal yo pa lave li pa bale menm dlo Ricky pa al dèyè. Ricky leve l chita l pap fè anyen. Oh oh kote m pran la? Ricky chita l ap gade televizyon tout asyèt sal pa gen dlo pa gen anyen kay sal. M pa konprann ou menm non. Kèt, matant, konnen w pa konnen wi matant, ti videyo sa w ap gade a la li tèlman bèl, li sou chanèl Me Boy 509 la. M ap envite tout fanatik mwen yo gade ti videyo sa, li se Aria. Matant e sa k fè m poko ka al dè dlo a wi matant. Jan w ap byen gade la, ti videyo sa gou. Ban m fin al dè dlo a, epi m ap vini pou m ka gad ti videyo m papa. Gade pou kò ou menm.